Yo menm. Wè la menn, aktyèlman nou fenk rive la men nèg, ou konnen nou nan legliz Ayiti nèg, fò nou toujou ale nèg. Lè misye vin wè nou la menn, fò nou toujou pa, fò nou mande misye si l konn ale legliz, ou konprann menn? Nou pou nou ka ale legliz nèg. Monchè, gen legliz isi a, misye pa ka ale legliz monchè. Mesye nèg. Tèlman anvi wè misye menn, tèlman anvi wè nèg. Oh mesye, Delga. Ah, ou pa ke m ta tris, se bon. Yo, m gentan Sendomeng la papa, e bon lòt nèg ye la, e Delga ye papa. Misye di m li nan wout l ap vini nèg. Bon, misye ap parèt nou sou nou, ou konnen misye gentan konn tout bagay. Misye te sipoze gentan rive deja. Mèt lari a misye, ou konnen mèt lari a ye, ou konnen l ap gentan konn tout zòn yo. Mwen renmen la pale boul fresh sou li, pale de Ayiti renmen fresh li papa. E sa ye menn. Plis toujou. Konnen moun yo anvi wè misye tou nèg yo anvi wèl menn. Bagay sa yo konnen misye pral legliz lè vini lè nou vini na pral legliz ansanm menn. Misye mennen nou legliz kote konnen legliz la bagay klasik menn. Misye pou fè nou vire vil la mesye. Men ou konnen tou nou poko gen ti rad, nou ap prete nou rad. Mesye nou pa ka pa ban nou rad mesye. Yeah, nou ap prete nou rad menn. Li pa Ayiti misye blan nèg misye ye menn. Wi monchè, tann misye nèg, bon misye, wè. Yep, yep, yep! Misye? Ay, misye ye pa bon, misye sèlman. Bèl gay ye papa. Oh, gade kouzen m yo, mesye gade kouzen m yo m te anvi wè yo, mesye gade, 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 oh mesye gade nèg m te anvi wè yo, mesye, shit man! Ki jan de bagay sa mesye, oh mesye sa k gen la mesye, sa k ap fèt, kòman nou wè moun Ayiti yo mesye, shit man! Gade kouzen m yo m te anvi wè mesye, e sa k gen men, kòman nou wè moun Ayiti yo mesye? Ou fou nèg, ou fou. Mesye me bonbon mesye, me bonbon, me m pot bagay pou nou mesye. Shit man! Mi, mi, Yo, m ap pran bonbon an men. Shit man! Men m ap. Rastaman l ap fimen l ap bwè. Yo, bon, sa k ou pa janm vin Ayiti a nèg? Sa mesye ap di la mesye? Ou fou menn, ou fou menn, ou fou nèg. Kòman w ye la menn, rasta menn, pantalon sou dèyè w bay menn, zanno nèg, ou fou nèg. Yo, ou pa konn sa w ap di a. Yo, yo, li bay mal, kòman ou wè Tata pou mwen nèg? Yo, Tata marye, li gon timoun nèg an, li nan kay. Tata wi. Tata marye. Woy, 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 Tata wi. Woy, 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 woy. Yo, yo, yon lòt moun ankò. E grann nan, kòman ou wè grann nan pou mwen nèg? Yo, si m ta ba w nouvèl grann nan, fò m ta pran anpil tan wi. Woy, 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 woy. Grann nan wi. Eh, ban m ba w nouvèl, ban m ba w nouvèl grann nan non rasta. Grann nan mouri. Grann nan mouri. Grann nan mouri. Grann nan mouri. Li pa t konn si grann nan mouri. Ou konnen fou nan lari a. Pou grann misye gen 3 zan mouri mesye, mete lè misye ap kriye mesye. Tout moun kriye. Grann nan mouri. Yo, yo, yo menn. Poze w, poze w ak kriye w la. Gade, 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 gade. Konpoze w ak kriye w la, konpoze w. Poukò, jan m wè w ye la menm. Ou fou la mò vye pantalon sou deyò wè mwen menm wè nou menm moun legliz nou ye ok nou menm nou pa rasta ok menn nou pa rasta etanke ke ou kouzen nou ou konprann ou kouzen nou nou menm akoz jan ou ye la bò sa nou pa fimen nou pa bwè nèg yo tande menn nap pale avèw nou pa fimen nou pa bwè nou pap ka menm si ou kouzen nou menm nou pap ka fè yon bout avèw nou pa zanmiw nou pap zanmiw paske jan ou ye la bò sa nou pa kolan non brother. Papa kisa nèg sa ap di la? Sa w tande a bòs. Mesye, mesye, ou wè sa map di nou? M tande l ap pale yon pakèt tenten la, wè. Si nou pale m pou m fout rastaman, si nou pale m rastaman, mesye vouzan pou nou. Paske yon rastaman pa yon jwèt. Ok? Mesye vouzan pou nou. Yon rastaman pa yon jwèt men yon mèd. An yon bagay. Gade eta nèg la, l ap kriye.